pa nou bay manje yo. 2, 3, 4, patati patata. M pa santi m alèz jan m ye a. Ok guys. Hi guys, it's Lady. Ki tounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a, li pa yon vlog. Wi, se yon vlog li ye, li pa yon challenge, ok? So, m pral moutre nou kòman mwen menm avèk mennaj mwen ap pase 5 an nou ansanm. Wee! Paske jodi a fè nou 5 an depi nou ansanm. Anfèt, m pa gen bagay la pou m ta moutre nou lè a. Li 11 è. Timoun, e pa de priye m sot ap priye Bondye la, ok? M sot ap priye Bondye pou li ban m vag. Ou konnen tankou la nou pral gen 5 an demen si Dye ve, sa vle di depi a minui. Ou konnen gen de lè w resevwa plis love ke lòt. Tankou la demen si Dye ve ap fè nou 5 an, li kòmanse ap ban m love, bagay. Tout sa m fè pou l ban m vag timoun. Tankou la pou l kite m pou m prepare sa m anvi prepare a. Li rete nan kò m la. Li pa janm deplase. M ap priye tout se pou l deplase. Kounye a m pa konn sa k pran l, si se chans pa l. Li gen yon kont Instagram li te gen 11 mil moun sou li. Depi yon bon ti tan l bay kont sa vag paske yo te pirate kont sa, li pa t janm ka moute sou li. Sa pral gen 2 zan li pa moute sou kont sa. M pa konn sa k pran l. Genlè li te anvi chanje ide, chanje. Tankou la pou l jwenn yon bagay pou l regle, li al eseye rejwenn kont lan. Men ni nan pran tan pou l rejwenn kont lan, li devan an la. Sa vle di m jwenn ti tan pou m kouri prepare sa m ap prepare a. E sa k fè m potko ka fè entwo paske tout kote m te ye li la, tout kote m ye li la. Donk m vin ap veye kilè pou l bagay epi bon chans pou mwen m pa konn si se priye m priye twòp, li soti, l al regle bagay Instagram nan, m tèlman gen chans toujou, li jwenn kont Instagram nan. Sa vle di la, m pral montre nou kote m ap prepare kèk bagay pou li, pou m fè kè l kontan ok. Anpil moun toujou ap mete nan kòmantè a poukisa e mwen k toujou ap prepare bagay tout sa. Li renmen fè m kado tou but on bagay nou pa konnen se ke li pè kamera tande li pè kamera sa vle di li pa yon moun ki twò renmen parèt devan kamera bagay e sak fè nou pa fè chèn nan yon chèn YouTube. Mwen m renmen YouTube sa pa vle di pou li menm pou l renmen YouTube tou oubyen pou l renmen kamera paske chak moun gon jan yo ye mwen menm m son moun ki trè respekte dwa moun donk e pou sa m pa fòse l. Chèn nan te yon chèn koup, li vin wè tankou la li tap fè efò pou mwen pou l eseye fè chèn nan mache, but li wè l pa kapab donk m pa fòse l paske e konsa lavi a yo pa ka fòse moun donk e pou sa li toujou fè m kado but e mwen ki gen chèn YouTube e mwen ki pou degaje m lè m fè l yon sipriz pou m mete bagay sou channel la so. Timoun, nou pap kwè m si m di nou. Li fèk sot tounen nan kò m nan, kò l fè anpil tan. Lè m t ap pale avè l nan, te ka 11 è 5, 10 yo konsa. Men l gentan fin fè l 11 è 50. Sa vle di m oblije kouri fè sa m ap fè a nan 10 minit, aprè sa pou m rele l. Ok? So, m ap kòmanse. M oblije kache bagay yo, m oblije kache bagay yo anba kabann nan paske l t ap pede rantre la. Sa vle di m lòk pòt la, menm lè l ap frape, l ap mouri, m p ap ouvè pou li. M oblije. Petal. Sa se i a m sot mete la i. A wè sa, m ap fè yon gwo kè, epi m ap mete you, epi m ap mete Deka. I love you Deka. Timoun pa gen anpil tan paske a nenpòt ki moman l ka parèt ok. Oh li genlè rantre. Anfen m fini. Timoun m son moun ki pa mal pou swe. Woy m oblije ap pale ba menm. M pa renmen lè m ap pale ba. So m son moun ki renmen pale fò. Depi m ap pale ba m santi m mare. Bon m montre nou sa m fè a. Aprè sa pou m al prepare bagay manje yo ke m bare pou li a. An esperan ke l ap ret deyò a toujou. Li genlè antre. M pa vle anyen mal pase fò m byen pale l ap byen pase. Oh li genlè rantre. Antouka bon m montre nou sa m prepare aprè sa n ap wè kòman m ka jere bagay manje a. Deka bès. I love you Deka. Sa w gen la bebe? Fò w di m fredi la. Pa bouje non. Sa w konn pa kenbe kap kou la. Bèl. M pa wè rezen. M pa wè kote w mete. Mwen wè l t ap filme. Kiyès ki ede m prepare? Mwen menm bebe. M pa di w genlè priye m priye twòp. Paske tankou la, ou konnen ou se yon moun depi m pa la, ou toujou ap chèche m. E ou te kole nan kò m talè a. Tout pòz m fè pòz fache m ou kole nan kò m. Kounya la, m oblije, lè m fin fè pòz fache m wè ou pa vle kite m. Kounya, m genlè, m priye, m di Bondye fè l ale pou m te ka gen tan pou m prepare bagay la. Ebyen wi e sa m pral di w kounya la m pa konn si e Bondye m priye twòp, li fè lide w pase sou paj Instagram nan, pral dèyè. Epi lòt moun yo m di, wouyy, mèsi Bondye. Li pral gen okipasyon. Vrèman, ou mande m prete sib nan epi ou tonbe bagay. M di w sa m gen 10 minit sèlman pou m prepare tout bagay. Tout lè w wè, depi kilè m te sèvi ap konsa bebe. Tout lè w wè, kòman fil dra yo te la. Lè yo tonbe atè a lè m kouri ranmase l la. Epi w pa wè bagay yo anba kabann nan wi. M te mete yo anba kabann nan. M ap veye pou w pa. Anpil bagay. Ou pa wè yo. Bebe, kòman w fè cho konsa? M santi bagay la byen cho. Bebe, w fè kè m kontan men lè w ap di bagay la fè. Men nou gentan demen, nou gentan mete yon bebe. Sa ou panse? M ta di 5 konsa. Menm si te gen tout lòt maladi sou ou, m panse m t ap panse konsa. Bon, pou 10 an, m ka ba w yon Ferrari. Ou ka wè m parèt la. Se yon Ferrari m ka ba w. Baby, ou konn sa bagay la twòp. Bon, bagay la fè kè m kontan anpil. Si m te pi sansib, m t ap Wi. Bagay sa t sou boudeta. Wi, Mwen ta fè m bèl bebe. On lè m al nan fèt. Yo debouche youn. Li file. Nèg la te sakaje l. M wè bon limyè. Li pe, bagay la frape nan limyè a, li fè pof! Non sèlman bagay limyè yo te ka eklate je m, anplis de sa bagay la lè l fin frape nan limyè a sou mwen, li tonbe la bò je m la. Lè yo sakaje l la, li pa fè. Pòs machann de. Ti tab la. Bref. Hello. À notre quintuplé. Quintuple la. Quintuple. Yes, sir. Yes, sir. Ok. Ok. Kote m mete donut lan? Poukisa w pede di mwen menm sa, bebe? Ou pa t panse yon lè m t ap gon sou kanmenm? Depi m prepare yon sipriz pou li, timoun, li toujou gate sa. Ou konn nan ki sans li gate sa? Tankou la kè l cho. Depi w wè m ap prepare yon bagay pou li, li toujou ap fouye, ap chèche konnen, epi sa w tande a, tout sipriz gate, m pa ka fè anyen ankò, tou sa. Donk jodi a, li pa ka gate sa. A, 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 a. Klouk. M gen diven. M pa vle sou. M pa vle sou. M pa vle sou. Ou, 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 ou. 5 an ap travay. 5 an. Pa fasil, si k ap travay jodi a. Paske se yon travay li ye, fò w pran tan w, pran swen w, se yon flè li ye, yon moman ou wè l fane nan men w, ou kouri ba l yon ti dlo pou l repran vi. Ok? Yes, ou wouze l. Yon ti kout wouzay chak maten. Bebe, I still love you, konprann? Wi, mwen renmen djoume sa. Li twò bèl, li pa twò piti. Wè aswè ou pap dòmi non. Nou lè tou deja pa konn dòmi le tou wap dòmi. Men sa nap fè? Nap fè nap fè d'amour. Poum d'amour. Tounen gwo tèt.